Promise that you'll never be lonely. Be the fan that. Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou. Se jis pou m kapab montre nou 12 lòt bagay ke ou kapab fè avèk pomad vazlin. Ok, bon, pomad vazlin le pli souvan nou itilize l plis nan cheve nou pou kapab pran swen cheve nou epi idrate cheve nou antre parantèz epi pou kapab ede cheve nou pouse tou sa e tou sa. Men, tout sa mwen vin di nou jodi a se lòt bagay ke ou kapab fè avèk vazlin san ke se pa pou pase nan cheve w. Ok, vwala. Donk, si w enterese, ou ta renmen konnen lòt bagay ke ou kapab fè avèk vazlin nan, m ap envite w a gade videyo a jiska lafen pou w kapab wè 12 lòt bagay ke ou kapab fè avèk sa. Bon, gen bokou plis ke 12, men mwen menm mwen vini avèk 12 sèlman pou nou. Ok, bon. Nimewo 1. Nimewo 1, se pelikil. Tout moun ki genyen pelikil, se ke vazlin nan, li kapab ede w a elimine pelikil ke ou genyen nan cheve w. Ok, demanjezon, si cheve w ap vrèman po tèt ou ap grate w, l ap vrèman ede w nan nivo sa. Men, pou w fè l, w ap trase cheve w kòm si ou t ap fè yon trètman ben dwil, w ap mete lwil nan tout tras cheve w, w ap pran vazlin nan, w ap pase l nan tout tras cheve w, pa pase l nan longè a. Se ke po tèt ou, ok? Po tèt ou, pase l byen pase sou tout po tèt ou, epi w ap fè yon ti mase li, byen mase, epi w ap mete yon papye an plastik, ou kite l poze 5 a 10 minit, epi aprè, se tou, epi aprè w ap lave cheve w kòmsi jan w te konn lave cheve w dabitid. L ap vrèman ede w o nivo pelikil yo, l ap elimine yo, men se pa sèlman yon sèl fwa pou fè l, ou kapab fè sa a chak fwa w ap lave cheve w, w ap fè l epi jiskaske pelikil yo l ap vrèman elimine, epi w ap wè ou p ap gen demanjezon, tèt ou k ap grate w, w ap wè ou p ap genyen yo ankò kòmsi jan w te genyen yo avan. Nimewo 2, se demakiyan. Ou kapab fè demakiyan avèk vazlin. Kòmsi si w te makiye pou sòti, pou al travay, pou ale nan yon sware, yon bagay kèlkonk, lè ou vini ou bezwen demakiye, si w pa gen demakiyan, paske lè w fin fè makiyaj ou sòti, lè w rantre fò w demakiye. Si w pa demakiye, epi aprè li kapab ba ou bouton, l ap fè, li vrèman pa bon pou vizaj ou lè w makiye, lè w rantre fò w vrèman demakiye, ok? Donk, lè w rantre, ou kapab pran vazlin nan, ou pase l sou tout vizaj ou, byen pase, epi aprè ou pran yon koton, ou pase l sou vizaj ou pou retire tout kras makiyaj ki gen sou vizaj ou a. Epi aprè, si ou vle, ou kapab lave vizaj ou aprè, osinon ou kapab al dòmi avèk li, kòmsa, sa pa pwoblèm. Nimewo 3, se si pandan w ap makiye ou gen yon tach ki tonbe sou, yon tach makiyaj ki tonbe sou rad ou avèk vazlin nan, ou kapab retire li byen fasil. Se tou senpleman pran yon lòt rad, mouye l, pran enpe de vazlin, pase e fwote sou kote tach la ye a, fwote li byen fwote, epi aprè ou lave l, l ap retire li byen rapid. Nimewo 4, se si ou genyen plim zye w ke ou bezwen fè pouse, kòmsi si ou pa renmen mete fo sil, e ou bezwen fè plim zye w, ok? Se pa sousi, se plim zye w. Si ou bezwen fè li pouse byen, ou kapab fè l pouse avèk vazlin. W ap pran yon bwòs maskara, kòmsi si ou gon maskara ki fini, ou kapab pran bwòs la, ou lave l, epi aprè, ou kapab pran enpe de vazlin, ou pase l nan plim zye w. Lè w fin benyen, ou pran, ou kapab pran li, ou pase l nan plim zye w, lè w fin benyen, ou pase l nan plim zye w byen pase, epi aprè, w al dòmi. W ap fè sa kòmsi chak swa avan ke w al dòmi, ou pase l, l ap vrèman fè plim zye w pouse byen pouse. Nimewo 5. Nimewo 5, se si ou gen bouton fyèv. Kòmsi gen moun ki konn gen lafyèv epi aprè gon ekip gwo bouton ki leve bò bouch yo, ok? Gwo bouton sa yo, ou kapab elimine yo avèk vazlin. W ap pran vazlin nan, w ap pase l sou li kòmsi se te yon krèm, ou kite l pandan jounen an kòmsi si w lakay ou, ou kapab kite l. Si w pa lakay ou, lanwi pandan w ap, lè w fin benyen, ou pral dòmi, ou kapab pran vazlin nan, ou mete l sou bouton an avan ke w al dòmi. L ap vrèman elimine tout bouton de fyèv sa yo ke ou genyen sou po bouch ou. Nimewo 6, se si w genyen tatouaj. Pou tout moun ki gen tatouaj. Mwen menm mwen pa gen tatouaj, men kòmsi si w fèt sot fè yon tatouaj, ou bezwen pase yon krèm sou li pou kapab ede li geri, sikatrize, ou kapab pase Vaseline nan sou li, l ap vrèman ede w a sikatrize. Epi kòmsi si w mete lòt koulè kòmsi ble, nwa, wouj nan tatouaj la, Vaseline nan li p ap retire l, l ap vrèman ede l a gade koulè a sou tatouaj la. Nimewo 7, se si w genyen kanape osinon soulye an cuir. Ou kapab pran kòmsi pou netwaye l, kòmsi si yo sal, ou bezwen netwaye l byen, epi kòmsa pou li vin vrèman bèl, briyan, ou kapab pase vazlin sou li. W ap pran yon lòt rad pwòp, epi w ap pran vazlin, w ap pase l sou rad la, epi ou fwote l, w al fwote l sou soulye ke ou bezwen netwaye an. Si l gen tach, l ap retire tout. Osinon sou kanape an cuir ke ou bezwen netwaye a, si l genyen tach ki te sou li, tout bagay sal ki te sou li yo, l ap retire tout, l ap vrèman fè l vin bèl e klere, klere. Nimewo 8. Nimewo 8, se si w genyen po bouch ou, lèv ou ki seche e sèk blan. Vazlin nan li menm, l ap vrèman ede w. Sitou pou moun k ap viv nan peyi fredi, kòmsi ki gen tandans ap kase, wè, po bouch ou ap fann, vazlin nan, l ap vrèman ede w, paske w ap pran l, w ap pase l sou bouch ou, byen pase, epi apre w al dòmi. Epi nan demen maten, lè w leve, w ap wè po bouch ou vin pli bèl e pli dous. Nimewo 9. Nimewo 9 la li menm, se si w genyen pye w ki sèk, ki abime. Vazlin nan li menm w ap, lè w fin benyen sou pye pwòp, w ap pase vazlin nan sou li kòmsi se te yon krèm ou t ap pase, men w ap dòmi avè l. Men pou dòmi avè l, mete yon chosèt nan pye w, paske lè w fin pase l, aprè w al kouche sou dra, l ap vrèman sal dra, l ap fè dra vin gra. Donk, ou pa bezwen tou sa. Donk, lè w fin pase vazlin nan sou pye w, mete yon chosèt nan pye w, w al dòmi avèk li, epi nan demen maten, w ap jwenn pye w vin dous e bèl, dous kòm yon pye de bebe. Ok, nimewo 10. Nimewo 10, se pou vizaj ou, si w gen vizaj ki gen akne, bouton, tach, pran vazlin nan, pase l sou vizaj ou pwòp. Lè w fin benyen avan ke w al dòmi. Ok? M toujou di nou avan ke n al dòmi paske nou pa ka pase yon bagay sou vizaj ou epi aprè pou w pran lari. Non, se avan ke w al dòmi, kòmsi se te yon krèm de nwi, ou fin benyen, vizaj ou pwòp, byen lave, epi aprè ou pran vazlin nan, ou pase l sou vizaj ou, epi w al dòmi. Nan demen maten, w ap wè vizaj ou gen yon lòt chanjman. Tout anba zye w, si w gen anba zye w ki fatige, ou kapab pase li anba zye w nan tout vizaj ou, l ap vrèman ede w. Epi o nivo bouton yo, ofiramezi w ap fè l chak swa avan ke w al dòmi, ou fè l, arive yon moman w ap jwenn yon chanjman. Se vrèman fò w rete pèsistan pou w kapab fè li. Epi w ap jwenn yon chanjman o nivo bouton akne ke ou gen sou vizaj ou yo kanmenm. Mentnan, nimewo 11. Nimewo 11 se lè n ap mete kitèks nan zong nou, epi li toujou ap debòde, epi aprè l ap sal, epi aprè fò w nan netwaye, tou sa aprè. Enben, vazlin nan li menm, li kapab ede w. Lè w ap fè sa, w ap pran vazlin nan, w ap pran yon koton tij, epi w ap pase l, w ap pran vazlin nan, w ap pase l sou tout arebò zong ou yo, byen pase, epi aprè ou mete vèni lan sou li. Kòmsi si se yon wouj w ap mete, w ap mete vèni lan sou li, byen pase. Menm lè li debòde, l ap retire byen fasil paske ou te gentan mete vazlin nan tout akote yo pou li kapab pwoteje, menm lè ou wè vazlin nan li debòde, epi aprè, lè w fin lave men w, lè w fin lave men w, l ap retire byen fasil. Epi lè w fin mete vèni kitèks sou zong ou, ok, lè w fin mete l, lè w bezwen li sèch byen, byen, byen rapid, ou pran yon dlo glase, ou mete glas ladan l, epi lè w fin mete vèni, ou mete zong ou nan dlo a, l ap sèch li vit, vit e vit. Ok? Epi aprè, gras avèk vazlin ke ou mete tout akote yo, l ap retire tout kote ki debòde yo, l ap retire yo byen fasil. Mentnan, nimewo 12 ki se dènye bagay ke ou kapab fè avèk vazlin. Se lè w ap mete wouj a lèv nan bouch ou, ok? Donk, si yon moun sa konn rive w, pa ezite di m ni an kòmantè. Mwen menm sa konn rive m, ok? Lè w ap mete yon wouj a lèv an wouj, pa egzanp, ou mete l sou bouch ou, epi lè w ap sòti, epi li tout parèt sou dan w, ok? Ou wè li sòti sou dan w, lè w souri, ou wè bouch ou tou wouj avèk wouj a lèv la, ki li parèt tou wouj. Ok, vwala. Donk mwen menm sa konn rive m, se vrèman maran. Donk sa ke ou kapab fè kòmsi pou evite sa, se lè w mete wouj a lèv la, si w fin mete l nan bouch ou, byen mete, epi aprè w ap pran vazlin nan, w ap pase l sou li, byen pase, w ap wè dan w li p ap sal ankò. Ok, lè konsa dan w konn sal ou pa menm wè sa, se yon lòt moun k ap di w ke dan w sal avèk wouj a lèv. Ok, antouka si sa konn rive w, pa ezite di m ni an kòmantè. Ok, merci beaucoup le fait ke ou pran tan w pou gade videyo a jiska la fen. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Si w pako fè sa, m ap envite w a abòne, subscribe a chanèl la, kite yon like pou mwen si w renmen videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. Pa ezite di m si sa deja rive w deja. Si wouj a lèv la konn rive, lè w mete l sou bouch ou epi li reyisi tonbe, li reyisi sal dan w kanmenm. Ok? Antouka, m ap pran tan m pou m di mèsi, mèsi, mèsi bokou a tout moun ki te pataje chanèl la avèk fanmi nou, zanmi nou, antouraj nou pou yo te kapab vini abòne a chanèl la. Antouka, m ap mande nou silvouplè, pa ezite kontinye pataje chanèl la pou mwen, silvouplè, pou lòt moun kapab vin fè pati de fanmi sa. Ok? Mèsi bokou. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. A trè byento. Bizou, bizou. Bye.